Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès li ye deja. Se Princess Kara 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan deja, mwen di w mèsi, mèsi bokou, mèsi anpil paske ou patisipe nan travay sa. E ou menm tou ki potko abòne avèk chanèl sa, pa ezite abòne avèk chanèl lan, pataje li avèk yon fanmi w, yon zanmi w konsa pou l te ka dekouvri nouvo chanèl sila. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, e pa bliye pandan ke w ap abòne a, peze klòch notifikasyon an, mete li sou tout, konsa pou pa rate okenn nan videyo ke nou lage yo. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, ou menm ki pa konn kijan pou w pataje, pou kòmante, pou w ta sipòte m si ou ta vle sipòte m, Ann pran yon poz nap tounen touswit. Hello, hello guys, nou retounen aprè poz la, m swete w konn kijan kounya pou abòne, pou pataje, pou kòmante, pou like. Timoun nap antre nan videyo a. Jodi a mwen vini avèk 7 bagay ke ou ka kenbe yon relasyon a distans. 7 bagay ki pou aplike pou yon relasyon a distans fonksyone byen, pou yon relasyon a distans dire. Timoun 7 bagay pou adapte w avèk li, 7 Prensip pou yon relasyon a distans. Jodi an timoun mwen vini avèk 7 bagay pou fè yon relasyon mache ki n ap antre nan setyèm lan. Setyèm nan se, Montre l ou trè atache avèk li malgre l pa bò kote w. Ok oubyen malgre l pa la. Sa vle di, depi w renmen moun nan vre, moun nan renmen w vre, distans pa ka separe nou. Paske sa ki anndan nou an pi fò ke distans. Ok. Distans pa ka separe nou depi nou youn renmen lòt. E si tout fwa ou se sou rezo yo relasyon an konstwi, depi gen lanmou vrèman vre, youn renmen lòt toujou, distans lan pap ka separe nou malgre ke nou poko rekonèt fizikman. Pa doute, pa moke de sa ki anndan w lan. Pa moke de li, pa doute de li. Paske depi w renmen yon moun, ou renmen l, ou renmen l, se paske w santi w renmen l, ou renmen l, ok. Sa vle di pa manke de lanmou sa ki anndan w lan pou w ap doute, pou w di konsa ke m fèk kwaze avèk entèl sou Facebook, m fèk kwaze avèk entèl sou IG, m fèk kwaze avèk entèl sou kèlkelanswa sit li te ye an, ou kwè li ta renmen m vre e pandansetan w nan yon relasyon avèk li. Sa vle di, lè sa ou atire yon pwisans lakay ou ki negatif, ke l pa t sipoze la. Pandan se tan, si w pa t met dout sa nan tèt ou, tout bagay te ka mache trè byen. Nan sizyèm bagay ki ka fè yon relasyon a distans fonksyone byen, yon relasyon a distans mache byen. Sizyèm bagay la li ye, Chak maten, toujou voye yon ti foto ba li kote ou kouche a, kote ou kouche a sexy. Ok? Kote ou kouche a trè sexy. Sa vle di, moun nan pa la. Ok? Moun nan pa la, se ou menm, fi a oubyen gason an, paske menm gason an li ka fè foto sexy tou. Lè m di foto sexy an, nou gentan konn de ki foto m ap pale. Ok? Ok Sa pral depan a kilè ke ou leve nan kabann ou. Paske gen moun ki pa leve bonè. Si se ou k leve avan, oubyen se nèg la ki leve avan, kote ou kouche sou kabann nan ou ka sèlman fè yon foto ou voye l ba li. Ok Nèg la ka sèlman fè yon foto l voye bay fi a, fi a ka sèlman fè yon foto li voye bay nèg la pou l sèlman jis di l bonjou, kòman nwit lan te ye pou li, tou sa, ou konprann, kisa ke li pral fè pandan maten an, maten an l leve an, kisa ke li pral fè, tou sa. Ou konprann, paske tout sa yo se yon abitid pou bay moun nan pandan ke li lwen w lan pou te ka kapte moun nan, ok. N ap antre nan nimewo 5 lan. Senkyèm bagay ou ka fè pou adopte yon gason, pou yon relasyon a distans mache. Ok, n ap antre nan nimewo 5 lan. Senkyèm bagay ou ka fè pou yon relasyon a distans mache oubyen dire. Nimewo 5 lan ki se, avan w al dòmi, toujou pale avèk li sou apèl videyo. Vwala, men bagay la. Gen moun, dèske moun nan lwen l, li tou parèt sou moun nan. Oubyen l di konsa, yon relasyon a distans, sa sa pral fè, kisa sa pral, kisa sa pral pote? Pa di sa ma chérie. Moun nan ka lwen w jodi an, demen si Dye ve l ka vin pre w. Ok? Se lwen pou rale l pou fè l vin pre w. Lè w leve le maten, oubyen avan ke w pral dòmi, toujou bat pou wè avan chak swa dènye moun ou pale avèk li pandan jounen sa, pandan sware sa ap tèmine, pandan jou sa ap tèmine an, dènye moun ou pale avèk li, avèk moun sa pou w pale pandan sware sa, ok? Toujou bat pou wè, fè nenpòt sa w ka fè a pou wè, pou w pale avèk moun sa nan sware, ok? Pa kache li anyen pandan ke wap pale avèk li an, fèl santi ke li nan yon anbyans pandan ke wap pale avèk li. Paske yon abitid ou fin bay moun nan, li te mèt te a distans, m garanti w ke li pa ka kite w konsa, ok? Imajine w m gen nèg mwen, chak swa avan ke m dòmi, malgre l a distans, se sou rezo sosyo m rekonèt li, chak swa avan ke m al dòmi, avan ke l al dòmi, Nou toujou pran inè de tan, dezè tan tou pou nou ap pale. Nou pale tout bagay, nou fè tout tout bagay. Sa vle di, e ou bay moun nan yon abitid, ou kenbe moun nan la, tankou pa egzanp, menm si moun nan pa pre w, jis gen kèk bagay ki ka fè w santi ke moun sa fè tout sa k posib pou l te ka vin pre w. N ap antre nan nimewo 4 lan. Nimewo 4 lan ki se 7 bagay ke w ka adapte yon relasyon a distans, ki se 7 bagay pou yon relasyon a distans dire. Nimewo 4 lan ki se pa kite tou vit nan li, ok. Se pa paske moun nan pa pre w pou kite moun nan ap panse ak tout bagay. Se pa paske moun nan pa pre w, malgre moun nan, kòm m di nou sa deja, malgre moun nan yon lòt peyi, Gen yon bagay ke w fè, moun sa toujou santi prezans ou la, ok. Li toujou santi prezans ou la paske ou pa ba l tan vrèman vre pou l panse avèk yon ta de bagay. Ou pa ba l tan pou l renonse avèk relasyon an malgre l ap soufri paske relasyon an se yon relasyon a distans, ok. Ou pa ba l tan pou sa yo. Ou pa ba l tan pou sa yo. Se sa k fè senkyèm ba, katriyèm bagay la di konsa ke Pa kite tou vid nan relasyon an. Paske se a distans li ye. Olye ke moun, pito moun nan pre w, ok, w ap viv nan menm zòn avèk moun nan, oubyen nan menm peyi avèk moun nan, ou pote neglijans sou yon ta de bagay. Lè moun nan lwen w, bat pou wè si w te ka fè tout sa ou ki posib, tout sa w te kapab, ok, pou w bay moun nan yon asirans, pou bay moun sa yon abitid pou relasyon an te ka ale menm, pou relasyon an te ka siviv, ok. N ap rantre nan nimewo 3 a ki se, 7 bagay pou adapte yon relasyon a distans, 7 bagay pou yon relasyon a distans li menm ka dire. Nimewo 3 a se, toujou mete, toujou mete l alèz nan tout sa w ap fè. Ok? Toujou mete l alèz nan tout sa w ap fè. Kèlkelanswa sa w ap fè a, se sa ki pral bay moun nan yon abitid lan. Ok? Gen moun nan li gon moun ki pa nan menm peyi avèk li, li rele l yon lè konsa, li rele l lè ke l bezwen kòb grèf li, li rele l lè ke l bezwen kòb bagay sa, sa l bezwen, li rele l sèlman lè l nan nesesite. Si w bezwen yon relasyon a distans mache vre, pa rele lè w nan nesesite. Ok? Se pa lè w bezwen kòb grèf, kòb zong lan, lè manman w, frè w, sè w malad pou w ap enmède moun nan pou kòb, non. Ok? Toujou mete moun nan alèz nan tout sa ke wap fè malgre l pa pre w. Toujou bat pou wè pou moutre pou fè pou fè moun nan konnen tout sa wap regle pandan jounen an. Li menm tou, e pa antre w antre nan vi prive moun nan non. Se pa antre w antre kote w pa dwe antre non. Men ou sèlman ap bat pou wè ke si w ta vin fè moun nan sansib, Si w ta vin fè moun nan respekte relasyon an malgre li a distans, kidonk ou vin oblije rantre kote w pa t sipoze rantre. Ok? Pa bay moun nan manti. Mete li alèz. Jodi an ou te sòti, wi m te sòti, m t al fè tèl bagay, ou okontrè ou ka menm pandan w nan lari an, ou nan wout lan, ou ka menm rele l sou apèl videyo w ap moutre l tout kote w ap antre, tout kote w ap sòti, wi sa pa rele esklav pou sa. Ok, sa pa rele esklav pou sa. Paske se ou menm ki bezwen sa w bezwen an. E pa moun nan li menm kote li ye, e pa li ki bezwen w. Li bezwen w paske l renmen w. Men ou menm ou gen dwa plis nan nesesite pase moun nan. Ok? N ap rantre nan nimewo 2 an ki se 7 bagay pou adapte yon relasyon a distans, 7 bagay pou yon relasyon a distans dire. Nimewo 2 an ki se pa pè montre l chat la, pa pè fè lanmou avèk li nan telefòn. Ok? Desizyon an se nan men w li ye. Se ou menm ki pral chwazi. Divès moun ka vin sou Facebook, sou IG, sou kèlkelanswa aplikasyon ap koze avèk ou. Se ou menm ki pral chwazi moun ke ou vle an, ok? Se vre yo pa gade moun sou vizaj. Yo pa gade moun fizikman, yo pa gade moun nan bèl foto pou devine pou di men kiyès moun sa ye. Men, gen yon dyalòg ki pral fèt, ok, w ap ka rejwenn ou, w ap ka santi ke men ki moun moun sa ye. Ok, atravè de kominikasyon ke w ap ka jwenn kiyès moun sa ye. Kidonk, ou gen yon relasyon a distans, ou fè moun nan konfyans, moun nan fè w konfyans, ok, ou fè moun nan konfyans, moun nan fè w konfyans. Mwen pa di konsa ke pou ou pral mete telefòn nan sou kamera, ou ap montre moun nan tout anndan w, tout kò w, non. Men ou ka satisfè moun nan, ok, ou ka satisfè moun nan nan telefòn nan, dèyè do telefòn nan ou ka fè l. Pa fòseman se sou apèl videyo ke ou pral fè l avèk moun nan. Men ou ka anplwaye yon lòt taktik ke ou fè l. Pa janm pè vrèman vre, moun nan di w konsa ke li bezwen foto chat lan. M pa di w pou al fè l san kilòt. Ok, ou met yon bèl grenn kilòt sou ou, fè l ou voye l bay moun nan. Paske ou gentan konn ki moun ou genyen an. M pa di nou voye l bay nenpòt vagabon, voye l bay nenpòt malandren ki pral pibliye nou sou rezo a, pral fè nou pase lèd, ok? Sa fè m di konsa, chwa a se nan men w ke li prale. Chwa a se ou menm ki pral konnen si se vakabon w renmen oubyen, paske mwen di w sa atravè de kominikasyon w ap gentan wè si moun nan serye ou si moun nan se yon malandren. Ok? Kidonk ou ka toujou fè l, ou pran yon ti foto trè sexy, ou voye bay moun nan, ou satisfè moun nan dèyè w yon telefòn. Lè sa, se tou vid ke w pa kite nan relasyon w lan malgre ke ou pa la. Se bagay tou ki ka fè nèg la toujou santi prezans ou malgre ke ou pa la. Li pa pral doute de sa ki anndan l lan. Li pa pral doute pou l di konsa ke valè fanm ki gen nan zòn kote m ye an, valè fanm ki gen kote m ye an, pou ki rezon ke m pa pran yon fi, m oblije rete ap soufri nan yon relasyon a distans. Li p ap met sa nan may li, li p ap met sa nan tèt li. Paske malgre ou lwen l, ou toujou fè tout sa k posib, tout sa k depann de ou menm pou te ka rann li alèz, malgre ou lwen l. Sa vle di, yon nèg ki gen karaktè, yon nèg ki rele gason, l ap respekte sakrifis sa. Ok? Sakrifis ou fè pou moutre l devan w nan yon kilòt. Sakrifis ou fè pou w ap fè l voye, jan m te ka di an, voye nan dèyè yon telefòn, yon nèg ki rele gason, yon gason ki gen gason, ki pote pantalon, l ap respekte sakrifis sa. Li pa pral pran foto kilòt bouboun ou voye ba li an pou l al pibliye li. Li pa pral pran vwa w kote ke w ap fè l voye a pou l al pibliye li, non. Paske l ap respekte sakrifis ke w fè pou li. Paske sa se yon sakrifis li ye. Se paske w fè l konfyans. Se sa k fè m di nou, chwa a se nan men w li ye. Se ou k pral chwazi moun ke ou ap bay, ou ap bay jan de bagay sa yo. Ok? Kidonk pa pè moun nan vrèman vre, pa pè moun nan poutèt ke moun nan lwen, ou pè voye foto kò w ba li, foto kò w fè yon ti lanmou avèk nan telefòn, sa yo pa yon, sa yo pa grand choz, ok, ok nou ka fè sa yo, men sa pral depan avèk kiyès, se nou ki pral chwazi kiyès ke nou ap fè l, ok. N ap antre nan dènye nimewo a, n ap antre nan nimewo 1 an pou nou mete fen avèk videyo a. Ki se setyèm bagay ke ou ka ke ou ka adapte yon relasyon a distans, ki se 7 bagay depi ke ou aplike l yon relasyon a distans ap dire. Toujou rele l pou w kesyone l sou kisa l ap fè. Pa janm kite yon jou pase pou pa pale de moun sa. E pa pou pa pale de li non, pou pa tande moun sa. E non sèlman tande l, pale avèk li, yon kominikasyon, ok? Kenbe moun sa la. Ou gentan konnen moun nan a kilè l ap pran brek nan travay li. Moman ke li pran brek nan travay li, ou menm sa ou gen pou fè, se ekri l, baby, cheri, ou manje pandan jounen an, ou bagay, ok? E ou nan brek, kisa w fè, kisa w pral fè? Toujou ap poze l kesyon sa yo, paske ou pa prè l, fòk, menm si l ta ba w manti, paske li gen dwa pa ba w verite, li gen dwa nan travay li epi l di w li lakay li, konsa tou li gen dwa lakay li epi l di w li nan travay, konsa l gen dwa fè jounen an san manje epi l di w li manje pandan jounen an. Ok? Kidonk se pa repons lan ke w bezwen. Se travay w ap fè a ke w bezwen, ke w bezwen fè l byen. Se pa repons ke moun nan pral ba ou an pou di konsa ke, oh wi m satisfèt de repons lan, non. Se travay ke w ap fè a pou satisfè de travay ke w ap fè a, ok? Toujou rele moun nan pou konnen kisa l ap fè pandan jounen an, kisa l pral fè, kisa l manje, kòman l pral dòmi, ki rad ki sou li, jwe devinèt avèk li, jwe devinèt avèk li, cheri m ap di w ki koulè boksè ki sou ou, cheri m ap di w ki koulè mayo, ki koulè chemizèt ki sou ou, cheri m ap di w, menm si w pèdi, kidonk ou moutre moun nan ke l nan anbyans, ok. Moun sa ap toujou stil anvi pale avèk ou, pa fòseman chak lè ou rele moun nan se di l 100 dola ameriken an, kilè w ap voye l, 70 dola, 200 dola ameriken an, non! Se lè ke ou mande moun nan, lè ou resi rele moun nan ou di l 100 dola ameriken an kilè l ap voye l, 70 dola ameriken kilè l ap voye l, li oblije di w konsa, voye yon foto sexy. Kounya, lè l voye 100 dola sa avèk 200 dola ameriken sa ba ou, aprè 3 jou ou jwenn foto bòbòt ou sou Facebook, sou IG, sou Twitter, ap pibliye nan tout mond lan. Paske nou fè yon, se yon mache ki siyen, ok? Se yon kontra ke nou siyen. Moman ke l voye yon monnen ba ou, epi ou menm ou voye yon foto sexy ba li, se toutafè nòmal. Fòk li ka pibliye l. Men si yon moun ap fè yon bagay serye, li pa pral pibliye yon foto konsa. L ap respekte moun nan, ok? E menm si relasyon ta kanpe, l pa ta mache ankò, moun sa ap toujou respekte moun nan paske l ap wè w te fè sakrifis, malgre ke ou pa t prè l, pou te toujou fè l santi ke li alèz. Ebyen timoun se la nou mete fen avèk videyo a, m di w mèsi paske w te prete m yon ti tan nan tan ke w ke ki pa menm anpil lan pou te ka tande m. Pou te ka gade videyo sa, pou te ka share l, pou te ka pataje l. Si toutfwa tou gen yon bagay nan videyo a ki deranje w, w ap ekskize m paske m pa t di l pou l te deranje w, m pa t di l tou pou l te fè w mal, se jis m lage l konsa jan l vini an. E si toutfwa te gen yon bagay nan videyo a ke w te apresye, pa ezite kite l nan yon kòmantè, ok? N ap vini nan yon lòt videyo. Tchao!